Cue. Action. Nou menm ki reprezante branch enstitisyonèl de l'opposition démocratique, ki konpoze antre senatè e depite de l'opposition, se yon plezi pou nou pou n salye tout près lan e pou n salye popilasyon ayisyèn nan, pou n di yo kenbe fèm. E nan kesyon, nan batay n ap mennen pou mobilizasyon ki pou pèmèt demisyon prezidan Jovenel Moïse, arestasyon n pou remèt li a la jistis e prezante yon pwopozisyon de tranzisyon a tout la nasyon. Donk nou konn tout moun sou swaf yo, y ap tann ki sa k pase pandan depi le 15 jen, n ap rankontre dè pati politik e pou nou jwenn yon altènativ komin. E la, fòk mwen di nou, se nou satisfè deja sou pil rankont nou fè yo, paske nou rankontre anpil pati politik, e ansanm nou pale, nou dyaloge, nou mete de pwen, e se nou konnen tout popilasyon an. Donk, tout sektè ki òganize nan lavi nasyonal la, yo ap tann, nou t ap tann depi jodi an nan men nou ki dènyè desizyon ki soti. Men nou vle di yo ke pa rapò a tout angouman k genyen, anpil pati politik ki demande pou nou pwolonje e pou nou rankontre dot pati politik ki potko envite, e nou oblije pran yon jou siplemantè pou nou kab travay e avanse pou nou rive avèk yon eleman definitif ki kapab pwopoze a nasyon yon altènativ sou 2 pwen. 1, kijan n ap entansifye mobilizasyon yo? 2, kisa n ap soti kòm yon akò komen ki pou pèmèt aske nou gen yon tranzisyon ki reyisi? Donk, pou tout swit yo, pa rapò a demen, si Dye vle, lòt joune de travay n ap genyen pou nou fè yon briefing pa rapò a tout sa nou deja fè yo e rès sa n ap fè pou jounen jodi an, nou ap pase senatè Beauplan ki ap di kijan swit pwogram. Yon lòt fwa, mèsi a la près. E nou kontan resevwa yo nan lokal sa a, ki se Otèl Oasis, kote nou te chwazi dekrete la pèmanans pou omwen nou vin avèk yon bagay ki reflete reyalite peyi a, ki se lespwa pou Ayiti, se posibilite pou ke nou sòti nan kakan ke nou ye a, kote peyi a nan yon kriz entèminab. Nou pa vle sa k ap sòti a, se bagay yon ti gwoup, se bagay yon sektè, se bagay yon pati politik, yon òganizasyon, sa k fè n mande l anpil presyozite, n mande l anpil tan. Lè nou te di branch enstitisyonèl opozisyon an, se paske tout moun konnen batay depite ak senatè yo mennen, nou gen yon sètèn lejitimite pa rapò a popilasyon an ki kwè ke nou mennen batay la nan sans yo e nou mennen l byen. Jodi a, nou kwè ke reyalite a fè de nou des acteurs politiques, men nou pa sèl aktè politik. Li pèmèt ke nou teste degre de kapasite chak aktè pou yo reflechi. Rankont sa yo pèmèt nou wè gen anpil moun k ap reflechi sou solisyon a kriz la. Gen anpil moun ki deja pwononse yo sou depa prezidan Jovenel Moïse. Sa fè nou gen yon ide ke jodi a prezidan pa gen lejitimite, prezidan pa gen pouvwa de konvokasyon, paske majorite fwa li envite moun yo, li envite aktè yo, li envite pati yo, li envite òganizasyon, yo dekline. Se yon tès tou pou lopozisyon pou nou wè konbyen sektè ki anndan opozisyon an. Paske konvokasyon pa nou yo, yo piblik, yo fèt nan lye piblik, laprès vini, e nou kapab bay yon bilan de ansanm de moun ke nou rankontre. Nou rankontre moun yo, jan depite Deronès sot di l, yo tout kwè ke fò mobilizasyon an kontinye. Ayiti pa ka viv nan sa l ye an, nou pa ka desann pli ba ke nivo nou atenn jodi a. Fò chanjman an fèt e li dwe fèt e fò chak moun bay kontribisyon yo pou ke chanjman reyèl entegral la fèt. Men nou pa ka kite popilasyon an nan yon sitiyasyon kote n ap di depa prezidan Jovenel Moïse du pouvwa epi nou pa pwopoze anyen. Chak aktè ki vin la gon pwopozisyon. Men nou kwè chak moun pa ka pwopoze sa yo vle, fòk gon bagay konsansyèl. E se chita tande sa a, nou te bay tèt nou pouvwa pou nou fè, e tout moun reponn de fason pozitiv, e jodi a, nou prèske rive nan faz final la kote nou di nou gen pwopozisyon tout aktè nan vi nasyonal. Lè nou fin tande tout moun, nou gade pwen komen yo, nou gade pwen komen yo, nou gade pwen dezakò yo, nou di tèt nou, 1, fò n fè yon lòt chita tande sou pwen komen yo. Fò n fè yon lòt chita tande sou dezakò yo. Jodi an dyaspora te toujou ap solisite prezans li nan tout sa k ap fèt ann Ayiti. Nou debat sou li e nou di fwa sa a l p ap prezan vin reprezante tèt li nan ministè dè Ayisyen vivan aletranje. L ap gon entegrasyon nòmal. L ap gon prezans nòmal nan tout sa k ap fèt anndan peyi a, paske konpetans pou konpetans, yo gen konpetans menm jan ak moun k ap viv anndan peyi a. Lè kesyon dyaspora a pral poze, fò ke dyaspora a la pou li enfliyanse desizyon k pral pran yo, paske nou konnen kisa dyaspora a reprezante pou peyi a. Donk, tout moun anndan l. Nou te sipoze jodi a bay konklizyon a demach la. Men sepandan, volim moun nou te sible an, li vin plis nan men nou, paske afòs ke dè aktè ap vini, y ap twouve ke anbyans lan li vrè, li vrèman konvivyal, afòs ke gen dè aktè k ap vini, yo wè gen lòt aktè ke petèt ki pa t nan lis nou, yo enterese envite moun sa yo vin rankontre nou. E gen anpil kout fil k ap vin jwenn nou, gen de pèsonalite nou pa t sible ki di non, mesye, nan sa k ap fèt lan pou rekonstwi Ayiti, pou repanse Ayiti a, fò m ladan l. Nou bay tèt nou plis tan pou n resevwa plis moun, pou n tande plis moun, pou n asire nou sa k pral sòti a, li reflete reyalite peyi a, reyalite solisyon konsansyèl la. Se nan optik sa a, o non de ekip sa a ki la a, sektè demokratik, e branch enstitisyonèl de opozisyon an e tout lòt sektè ke nou rankontre, nou bay randevou demen aprèmidi, n ap gen yon rankont pou n fè briefing sou tout sa ke nou diskite yo, fè sentèz sou ansanm de rankont ki fèt yo, pou ke n asire nou jedi, jedi aprèmidi, bagay la pare. Men sepandan, fò nou fè prevansyon. Kèlkeswa sa w ap fè nan lavi, menm si w gen volonte pou jwenn tout moun, ou p ap jwenn tout moun. Men nou menm, n ap batay pou fè le maximum possible. Pa jwenn tout moun, nou p ap gen eksplikasyon pou n bay sou moun nou pa jwenn. Men peyi a ap konsyan ke majorite moun, oubyen tout moun ki dwe envite, envite, e majorite moun ki envite yo, yo adere a prensip fòk sa chanje. E se pou sa chanje a n ap batay, nou bay laprès randevou jedi. Y ap konnen konbyen aktè ki te la, kisa tout aktè yo di e kisa ki sòti kòm solisyon, kòm rezolisyon apati de chita tande sa a. E apati de jedi, tout sa n abitye di ki se pawòl sektè demokratik la, li p ap pawòl sektè demokratik, l ap pawòl diferan aktè politik yo, aktè ekonomik e menm dè aktè diplomatik, aktè entènasyonal, tout lòt moun ke nou gen nan dyaspora k ap ban nou ide, k ap pote sijesyon. An gwo, m di nou mèsi le fè ke nou te prezan. Le fè ke nou te prezan. E m pral pase senatè Cheramy Antonio e lapawòl pou ke li kapab di nou kòman mobilizasyon ap kontinye. Si nou gen kesyon, tout moun ki sou tab la ap gen posiblite, depandaman de kesyon, pou yo reponn. Mèsi. Oh, an gwo wi. Lan gwo a fè moun. Avan mwen plase mo pa mwen, m ape di ke m kondane zak ki rive Zenith, Radio Télé Zenith, kote ke nou leve maten an epi nou jwenn moun ke yo pa idantifye anvayi radyo a, yo tire. Nou di Bondye mèsi pa gen moun ki mouri e m te vle piblikman di Zenith ke nou avè l nan moman difisil sa. Pèp ayisyen an nan lari a toujou. Kèlkeswa kot depatman ke nou pran la jodi an, pèp ayisyen an toujou rete mobilize. Yo mobilize, men pandan yo mobilize, y ap gade èske n ap kite se menm solisyon ki toujou konn pran an, pa egzanp, kominote entènasyonal la parèt epi li pwopoze moun pa l epi se fini. Epi lè w gade tout san ki koule, tout moun ki tonbe, tout moun ki mouri, moun sa yo, se kòmsi yo te mouri pou anyen. Jodi a nou panse demach nou menm kòm palmantè nan jou sa k ap vini an ki p ap palmantè ankò, paske otomatikman akò sa fin jwenn anndan sosyete a, nou pa palmantè ankò. E se estrikti sa yo ki pral genyen pou yo siyen ansanm dokiman ki pral sèvi kominote a, ki pral sèvi popilasyon an. Jan kòlèg Bob sot di l, se pa yon dokiman Sektè Demokratik, se pa yon dokiman Pitit Desalin, se pa yon dokiman Petro Challenger, men se yon dokiman ki gen tout moun ladan l. E nou felisite, san m pa bliye, nou felisite sitwayen ki nan angaje, ki nan lòt estrikti ki pa politik, men ki wè l nesesè pou yo mete men nan sa k ap fèt la. Nou di ayibobo pou moun sa yo. N ap kontinye rankont yo. N ap kontinye rankont yo, men sa ki enpòtan, rankont sa yo se yonn, men sa ki pi bon ki ka mete nou alèz, se depa Jovenel Moïse nan tèt pouvwa a pou l al jije. E sa nou konnen se popilasyon an pou ki kontinye mobilize, se sewòm pou nou kontinye ba yo atravè tout peyi an, tout avangadis yo pou ki met tèt ansanm pou nou kapab wè kòman nou ka retire Jovenel nan tèt peyi an. E se pa retire l pou menm gagòt ki konn fèt deja nan lòt tranzisyon yo al fèt non. Se retire l pou nou ale dwat nan chita nasyon an, nan chita nasyon an pou n al redefini, pou n al redefini kòman nou vle peyi nou ye paske nan kondisyon n ap viv jodi an, jenès la di l bouke, peyizan yo di yo bouke, entèlektyèl yo di yo bouke, dyaspora yo genyen ki deplase ki vini la, ki vin patisipe tou, yo menm tou yo di yo ta renmen gon peyi ki ka ofri yo espas pou yo vin mete sa yo aprann o sèvis popilasyon an. Se sa k fè m ap di nou jodi an, se kounye a mobilizasyon an kòmanse. Paske jodi an, Jovenel fenk pran yon echèk. Li fè yon pakèt mayo, tout rete nan men l. Yo pran kòb la, yo pa vin pran mayo yo. Yo pran lajan leta a nan men Jovenel, yo ba l randevou y ap vin pran mayo. Jovenel chita, men li, men pakèt mayo, tout mayo ret nan men l. Pèp la entelijan e kou sa, m swete ke Jovenel pran kou sa kòm on dènye kou. Pa kite pèp ayisyen an reba l on lòt kou ankò. Jodi a m panse mobilizasyon an manch long, mobilizasyon tout kote e bagay la prèske pare pèp ayisyen. Manje a prèske kuit, se nan men nou l ye. M konnen sa nou t ap tann, nou te vle. Jan e mesye kominote entènasyonal yo toujou ap fè djòlè ke nou pa ka antann nou pou nou bay yon bagay. Jodi a nou menm, malgre n ap sòti kòm palmantè, malgre se pa nou ki pral jere tranzisyon, malgre se pa nou ki pral nan pouvwa, men nou fè sakrifis sa paske nou konnen si tranzisyon sa echwe, se tout efò pèp ayisyen an ki echwe. Se sa k fè nou kanpe, nou di pèp ayisyen an menm pou yon dènye fwa, nou di pati politik yo, nou di estrikti òganize yo, tanpri, mete tèt nou ansanm pou nou wè si n a reponn a bezwen pèp ayisyen an, e se la nou angaje nou jodi an. M pa pral twò lwen. E m tande bri ap kouri, di y ap deplase palman, m ap di pèp ayisyen an, manti! Kèlkeswa kote yo deplase l, kèlkeswa moun ki pran chans lwe mesye sa yo yon kote pou yo met palman, l ap tou pèdi l. E nou pral chèche. Paske nou pral chèche, nou pa vle moun lwe kote, lwe palman an, kenn espas, paske pèp la konnen ki bò palman an ye deja. E si nou pa gen nan tèt nou pou nou kontinye bay pèp la kou, m pa kwè yon grenn chèz ki kraze ka deranje anyen. Gade anfas Lasalin, nou boule 3 ka kay pèp la. Jiskaprezan yo nan lari. Sa vle di, mobilizasyon manch long epi n ap avanse. Jovenel prale. Nenpòt espas yo pran pou palman, moun lan ap konsidere ke lwe kay li pou palman. Li pa prive ankò. Li pa prive ankò. Si se yon lòt kay pou leta, li pa pou leta, li pou palman. Donk sa k te fèt Lasalin lan, li pral fèt pi mal kote yo bay palman. Egzakteman. Nou di nou rankontre tout aktè yo. Gen youn nan aktè ki pale atravè yon mesaj, se pa dè mwend, RDNP. ki mande konsètasyon e inisyativ yon komite pou envite yon ansanm de sektè, pou li menm li pa nan tranzisyon, se konsètasyon. Yon premyè kesyon, pa rapò a fè sa ki rankontre, ki sa l depoze sou tab la li menm. Dezyèm kesyon, nan ipotèz de gè la, nan fè defans, prezidan Jovenel Moïse demisyone kòm Li demisyone. Kiyès k ap jere peyi a? Sa klè? M panse ke tout kesyon sa yo prèske reponn. E nou sot di ke nou gen anbisyon pou nou te jwenn tout moun. Se sa k te anime nou. Men nou p ap jwenn tout moun. La preuve en est bien grande ke ou evoke yon sèl aktè pami volim aktè n ap rankontre la. Nou rankontre yon pakèt moun e nou di ke moun nou rankontre yo, kesyon ap piblik demen swa, jedi. Ou di gon sèl aktè. Donk, tande, nou di ke ansanm de moun ke nou rankontre yo, gen de pwen nou dakò sou yo, gen de pwen de dezakò. Donk, nan briefing k ap fèt demen aprèmidi an, n ap pral tante trete dezakò yo. E jedi, w ap konnen kantite moun ki adere a sa k fèt lan. Sof nou menm nou kwè ke maksimòm lan, l ap adere. Paske sa k ap soti a l ap konsansyèl, l ap reflete sa ke chak grenn moun te vle fè pase kòm pwen de vi nan rankont ke nou fè yo. Nenel, kòlèg Nenel ap ajoute yon bagay. Eric, se bagay Jovenel li te vin regle. Fò pale, fò di moun sa. Ban m di nou, m vle ke nou fè yon distengo ant RDNP de François Saint-Roch Manigat avèk RDNP Eric. Sa vle di se de bagay diferan. Men kòm se yon pati politik, nou pa ta ka pa envite l. Jan tout kòlèg yo sot di l la, nou rankontre anpil moun, de gwoup entèlektyèl, de pati politik, de zòganizasyon, de sendikalis, Petro Challenge, nou rankontre anpil moun e tout moun wè ki mesaj klè ke n bay. Nou di nou fèm sou de prensip, nou rijid, pandan ke n fleksib tou. Nou fleksib an se ki a trè chwa yon prezidan, yon premye minis. Sa nou fleksib. Se tout moun ki pou bay mo pa yo kòman pou n chwazi yo. Men nou rijid an se ki a trè avèk pwosè Petro Caribe, konferans nasyonal, demisyon Jovenel, kesyon masak Lasalin, Kafou Fèy, nou rijid sou sa yo. Kesyon yon gouvènman dosterite, nou rijid sou sa. Kesyon dè mezi pou soulaje soufrans popilasyon an, nou rijid sou sa yo. Sa vle di, depi yon moun pa rete nan prensip sa yo, nou p ap siyen anyen avè w. Sa vle di, sou kesyon prezidan, nou ka diskite, nou ka wè kòman pou n amenaje l, kòman pou n jere sa. Sou kesyon premye minis tou, nou ka diskite l, defini pwofil, kritè, eksetera. Men sou kesyon prensip sa yo, sa m sot di nou la, pwen sa yo, nou rijid, nou fèm sou yo e nou p ap konsede anyen sou yo. Gen sektè ki te rankontre nou e dezyèmman yè genyen yon antite ki rele tèt li Regroupman Opozisyon ki fè yon pwopozisyon ki te sòti de kou e li di se li ki gen lejitimite pou fè pwopozisyon nan non opozisyon an. Ki pozisyon nou pa rapò a sa? Kòman nou pral defini ki pozisyon ki sipoze pase pa rapò a sa? Ban m di nou yon bagay. Nou menm, nou menm sa n ap chèche, n ap chèche yon konsansis avèk tout aktè. E youn nan pi gwo kesyon moun yo poze, yo te di an 2004, te gen yon tranzisyon, tranzisyon sa a pa t abouti. Paske solisyon ki te pote a, e pa t solisyon ayisyèn ke li ye. E jodi a nou fè apèl a tout aktè nan vi nasyonal la pou n vin, pou n mete n ansanm pou n chèche yon solisyon ayisyèn. Jedi a 2 zè, nou bay laprès randevou. Avèk moun ki vle, avèk moun ki pa vle, inite sa a ke n ap chèche, avèk solisyon ayisyèn nan, n ap di yo klè men sa n jwenn. E jan senatè Beauplan sot di l la, gen divèsyon k ap fèt. Gen anpil mannèv k ap fèt. Paske youn nan zam patizan rejim sa a, sistèm sa a toujou itilize, yo toujou di gen divizyon. Sa vle di, kesyon divizyon y ap jwe avè l. E se sa k fè m pale ak tout moun yon fason pou n pa bay posiblite pou yon moun pa eksprime w. Si yon moun pa vin eksprime w la, se ou k pa vle. E nou di l, e nou di l, se nou, nou, avèk pèp la, avèk tout moun ki nan batay yo, ki konn soufrans, ki konn doulè batay sa a. Sa vle di gen de moun ki chita lakay yo, gen de moun ki pa gen okenn preyokipasyon pou batay la, e jounen jodi a ap gade kòman pou yo gate manje pèp la. Sa vle di men se sa, nou p ap kanpe. Èske konferans nasyonal avèk pwosè Petro-Caribe, èske se de bagay ki lye? Èske ou ka fè pwosè pou fè konferans nasyonal la? Ban m di w, ou pa kapab fè konferans nasyonal dan enjistis. Fòk gen jistis. E se sa k fè n di fò n kase sistèm nan. Paske sistèm ki la se yon sistèm enjis. Sa vle di fòk omwen n mete tout moun alèz. Paske ou pa kapab di ou pral fè konferans nasyonal, ou pral konstwi peyi avèk vòlè. Ou pa ka di ou pral konstwi peyi avèk kriminèl. Se kòmsi ou te mèt lage prizon an, ou mèt retire tout prizonye yo, mete yo deyò, epi di ou pral fè konferans nasyonal avè yo. Sa vle di sa klè, n ap pran dispozisyon pou gen yon pwosè ekitab. Senatè, an klè, aprè yon wikenn n ap travay, nou poko rive twò. Jedi, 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 wè pa wè, jedi. Kote nou ye, kote nou ye aprè wikenn? Nou prèske fini. Pa wè toujou. Pa wè, pa wè, se pa serye. La, la. Seminè pase.